Nan yon entèvyou eksklizif ke depite manm Kongrè ameriken ki se yon pitit lakay, Madam Sheila Cherfilus McCormick te bay VOA Kreyòl, li pale de yon fòs dentèvansyon rapid k ap gen pou l antre ann Ayiti vin ede polis nasyonal la demantle gang yo. Nan menm entèvyou sa a, depite Sheila Cherfilus McCormick pale de sanksyon yo ke Kanada e Etazini pran kont de gwo chabrak ann Ayiti. Ki pozisyon w vizavi de sanksyon sa yo ke peyi Kanada pran? Kanada pran yon pozisyon ke y ap fè pli vit pase tout moun. Etazini ap al fè menm sanksyon yo pou tout moun wè Kanada fè, from the private sector to also government employees and pou moun sa in the gangs. But pi gwo bagay n ap al wè sa ap vini kòm janvye. And when January comes here, we're gonna see that. Lè mwa janvye a rive, n ap wè ke Nasyonzini pral pran sanksyon tou. Li posib ke nou pa menm gen prèv epi n pran sanksyon kont pèsonalite sa yo, ansyen premye minis, ansyen prezidan oubyen ofisyèl di gouvèneman. Nou pa te vle kòmanse sanksyon jan nou, si nou pa t konnen moun sa yo definitely t ap fè travay sa. Èske se vre ke Etazini limite nan sanksyon ke l ka pran, pa egzanp, kont yon ansyen prezidan avèk yon ansyen premye minis? Non, nou pa gen, nou ka fè nenpòt sanctions. Nou fè de, we have to do two types of sanctions. And the reason why is 'cause some of the people who we're looking to sanction. Nou pran de kalite sanksyon. E rezon ki fè sa, se ke gen kèk moun nou pran sanksyon kont yo, yo menm oswa fanmi yo, yo se Ameriken. Men nou ka sanksyone Ameriken Ozetazini e nan entènasyonal la tou, men gen de diferan mekanism. Semèn sa, n ap voye yon lèt pou rekòmande ke Etazini pran sanksyon kont non sèlman moun sa yo, men fanmi yo ak lòt akolit yo ki Ozetazini. E n ap definitivman sanksyone yo. N ap avanse nan menm direksyon ak vitès diferan. Apati de janvye, Kanada, Etazini ak Nasyonzini pral pran menm sanksyon yo sou menm moun sa yo. January, we should be at the place, be it Canada, the United States, and the United Nations, where we have sanctions on the same people. Gen lòt moun toujou, gen lòt sanksyon k ap pral pran pa peyi Etazini? Wi, yo gen plis moun ki sou lis la. Avèk, m tande de lis sa yo, m wè yo. M pa janm wè yon lis ki vre, m ka di w sa. So, tout sa ou wè circulating, yo pa vre. But yo gen plis. And truthfully, what we're trying to do is to stabilize the country. Sa n ap eseye fè la, se stabilize peyi a, epi retire tout move je sa yo k ap nwi peyi a. Ap gen plis moun toujou, yo te mèt ranje kò yo. N ap stabilize avèk gouvènman k an plas lan, avèk Premye Minis Ariel Henry. Sa m konnen se they're doing a transition. Y ap wè si yo ka fè government nan travay with a transition government. The negotiations are still going on, but the likelihood that it would just be with the present government, I don't believe that's so. Èske sanksyon yo vle di tou arestasyon, sètadi